sak pase? Se Yvan ankò Tiana! Jan nou ta tounen pou yon lòt videyo epi men mwen. Pou kòmanse ansanm avèk videyo, mwen di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too! Jodi an, mwen vin reponn kesyon, epi m gen anpil fanatik ki di yo te panse mwen ta pote videyo sa m te fè pandan maryaj mwen. So, m se yon moun ki toujou renmen pataje kòman mwen trete mari m. Mwen se yon moun ki trete mari m byen, mari m trete m byen tou. Se sa k fè nan lavi, jan ou trete yon moun, se konsa moun nan trete w. Men ane sa a, m pa t vle poste sa m te fè pou mari m. Malgre mari m te poste sa m te achte pou li, kèk bagay sa m te fè pou li, but mwen menm ane sa m pa t vle poste sa m te fè pou mari m. Se yonn nan rezon ki fè m pa t poste. Men nou te vrèman enjoy, nou te pase yon bon moman ansanm. So m ka jis poste kèk ti bagay, si toutfwa videyo an pa long. Se gate moun ou ansanm avè l lan. Pa tann tout lasentjounen se nèg lan ki pou ap ba ou. Ou konprann? Sa ka rive w pa gen, menm lajan nèg lan ba ou an tou, ou ka sere yo pou w a fè yon aktivite pou nèg pa w lan. Pa tann se nèg lan. Wi, ou menm ki fanm nan ou sipoze bay nèg lan tou. Se pa nèg lan chak kou ki pou ap ba w, gen de lè fò w bay nèg lan. Lè w ansanm avèk yon nèg, eseye pou wè, ok, di, mete nan tèt ou kisa w pa ta renmen pou entèl achte pandan w ansanm avè l lan. Paske depi lè nou mennaj, m pa janm kite mari m achte boksè prèske. Se mwen ki achte boksè pou l mete. Depi lè nou mennaj. Yeah, so ou menm eseye chwazi yon bagay, si w vle chwazi chemizèt, pa kite moun nan fè l. E lè w ap fè l, pa kite moun nan soufri sou li, se yon bagay pou w ap achte tanzantan li ye. Se menm jan pou nèg lan tou, eseye fè l, si w pa vle, se ou ki pou achte kilòt, aprann konnen ki jan de kilòt madanm ou renmen, eseye gate moun nan. Gen kèk bagay, kite se ou menm ki pou ap achte l bay moun nan tanzantan. Ok, premye kesyon an, ki rezon ki konn fè fi an ap di cheri vini vit. So, m ap ba w 3 bagay ki konn fè gen de lè, lè w ap fè bagay ansanm avèk fi an, fi an ap di w vini vit. Premyèman, gen de lè se paske kò fi an sansib, epi fi an jis pa ka reziste pou fè anpil tan sou li. So, dezyèm rezon ki konn fè sa, se ke se lè fi an fin vini. Paske gen anpil fi depi yo fin vini, yo parese, yo jis bezwen dòmi. E menm jan gen gason, depi nèg lan fin fè bagay li byen vini, li dòmi. Se menm jan pou fi an tou. So, depi w fin fè bagay lan, depi w fin vini, ou jis gen dòmi. Gen de lè dèke se fi an ki vini anvan, fi an vini twò dous epi l gen dòmi nan zye l, w ap wè fi an ap di w cheri, fè vit. Se pa paske li pa gou, se jis paske fi an jis bezwen dòmi, li jis santi jan an fatige. Si ou bezwen pou yon fi gouye sou ou byen, pa fè fi sa vini anvan. Paske dèke fi an konn fin vini byen gen de lè, fi sa vin, kò fi an vin sansib, fi an fatige, like kò l kraze, w ap wè fi sa pa vrèman moute sou ou pou l gouye ankò. Se sa k fè lè w bezwen pou fi an ba w sèvis, fè fi an ba w sèvis avan ou fè l vini. Paske se pa tout fi, gen fi, dèke yo fin vini, yo pa ka fè anyen ankò. Kò yo kraze, yo jis gen dòmi, yo pa ka tann kilè pou vini. Ok, so, twazyèm bagay ki konn fè sa tou, se paske gen de lè nèg lan pa dous. Like, kòmsi m te ka di w, nèg lan ap fè bagay lan, epi fi an jis di, ah cheri, fè vit, fè vit vini. So, se rezon sa yo ki konn fè gen de lè fi an di w fè vit vini. Swa ke pou moun fi an sansib, swa ke fi an fin vini li gen dòmi, oubyen sa w ap fè an pa enterese fi an. Se sa yo ki konn fè. Ka gen lòt bagay toujou, but m pa fè videyo an twò long, m pa t fè rechèch lan pou nou. So, m jis ba nou 3 sa. Dezyèm bagay, ki mwayen yon moun ka itilize pou yon fi ki vyèj pandan li pral fè sèks premye fwa pou l pa ansent? Met kapòt. Paske, imajine w, ou menm ki fi an, ou pa konnen gason an premye fwa ou pral fè bagay ansanm avè l. But m ka di nou, like, pran anpil prekosyon ladan l. Gen moun ki panse se sèl sida on moun ka pran nan fè sèks. Se pa sèl sida w ka pran nan fè sèks. Ou ka pran plizyè lòt bagay nan fè sèks. Si w pa konn on moun ditou, poukisa w oblije w ap iske vi w ap fè bagay ansanm avèk moun nan san kapòt? M ka konprann gen fi ki di yo alèji a kapòt, gen gason ki di yo pa renmen met kapòt paske kapòt fè yo dire twòp. Men, pou si w renmen tèt ou, byen renmen, lè w fèk kwaze ansanm avèk on moun, si w ap fè bagay ansanm avèk moun nan, ou ta sipoze mete kapòt. Paske ou pa konnen kisa ou nou toulède ka pran nan lòt. So, pran anpil prekosyon, lè w pral fè bagay ansanm avèk on moun premye fwa, se pa pou di w premye fwa, gen moun, yo fè bagay ansanm avè w premye fwa, yo met kapòt. Dezyèm fwa, yo pa mete kapòt. No, li pa bon. Ou ka pa mete bagay, kapòt, ou ka pa mete kapòt dezyèm fwa, men fò w fè yon tès. epi w bay moun nan ki di ok, tout bagay nòmal nan men moun nan. Paske pa bliye lè moun nan kwaze w, moun nan pa jis rete kòmsi se yon siy. Se pa senpman sida on moun ka pran nan fè bagay, ou ka pran plizyè lòt maladi. E si ou bezwen pou m vini ansanm avèk videyo sa pou ou, kisa w ka pran nan sèks, m ka vini ansanm avè l pou ou. Yes, so pran anpil prekosyon, si ou vyèj cheri, w ap pèdi, m pa wè pou ki rezon ou pa vle moun nan mete kapòt. Li pa gen yon pwoblèm ladan l. Sa ka rive ou bezwen pa pèdi ansanm avèk kapòt, men si w pa konn moun nan, moun nan pa t fè yon tès pou ou. So, pou pi pwoteje kò w, eseye mete kapòt la bon ni pou ou, la bon ni pou nèg la. W ap pèdi gen de lè li jis fasil pou w ansent. E mwen konnen gen plizyè moun ki viktim nan sa m ap pale an. Like ki jis pa vrèman fè bagay nan menm jou y ale fè bagay y al pèdi epi yo ansent. Gen anpil moun sa rive. Jis pran prekosyon si toutfwa ou vyèj ou ta vle fè bagay, eseye mete kapòt. Paske gen kapòt m ka, sa ka rive gen kapòt ou pa renmen, nèg lan pa renmen but gon ti kapòt ki vrèman fen, lè w mete l, m pa chonje non an non, lè w mete l se kòmsi w pa mete kapòt. Ou konprann? Eseye pwoteje tèt ou, li bon pou ni ou menm, ni pou nèg lan. Lè w fin konnen nèg lan, lè w fin konnen fi an, moun nan fè tès pote ba ou, so lè sa, ou ka pran bagay lan vyann nan vyann. Men si toutfwa ou pa konnen moun nan, pwoteje tèt ou. Ok, twazyèm kesyon, èske yon gason pa ka bay fi cho tou? Ki jan de cho yon gason ka ba w? Wi, yon gason ka bay fi cho. Se pa sèlman fi an ki pou ap fè yon bagay tanzantan, fi a ba w ti feeling. Yon gason ka bay yon fi cho. Ok, m pote 3 cho. Gen plis wi, but m di nou jodi a m pa fè videyo an long. M pote 3 jan de cho yon gason ka bay yon fi e fi a ap renmen l. Yon cho mwen renmen yon gason ka fè pou yon fi, se lè moun nan pase anpil lwil. Pa mande Bondye si moun sa gen yon bèl ti kò, moun sa gen 6 pack, oubyen moun sa, menm si moun nan pa gen 6 pack, but moun nan byen kanpe, moun nan mete yon bèl ti boksè sou li, moun nan pase anpil lwil, epi l vin devan nan pandan l pase lwil la, epi l ap pase men l sou vant li, l ap ba w tiz. Oh my God! Lè mari m fè sa, m jis santi, like, m santi m jis ta hang. Ok, so, dezyèm cho. Dezyèm cho mwen pote. Sa, se yon bagay mwen renmen lè mari m fè l anpil. Ok, sa se yon bagay mwen renmen lè mari m fè l anpil. Mari m se yon moun ki renmen achte flè pou mwen. Wè sa se yon flè l achte pou mwen, like, depi flè an pral fini, li toujou achte yon lòt bouke flè. Paske li konnen mwen renmen flè. Oh, li gen yon mòd, but se pa flè koulè non, li pran yon flè wouj, li mete la. Epi l kanpe, l ap vin kote m nan. Like, depi l fè sa timoun, oh my God, m pa gen kote ansanm avèk kò m, like, m jis like rale l vin jwenn mwen. Oubyen l vini ansanm avèk flè an nan bouch li, li vin kanpe devan w lan, l ap jis fè yon ti danse pou ou, like, come on mesye yo, nou ka fè l. Sa pa vle di nou mas pou sa. Èske ou konprann? So nou konprann, sa pa vle di nou mas. I, nou konprann? Pote flè an nan bouch li pou ou. Apre sa, l di, cheri, di m tout sa w ta renmen m fè w jodi an la. Di m ki jan de pozisyon w ta pran, ki sa w ta renmen fè. Imajine w, epi l vini toutouni devan w ansanm avèk flè an. Timoun, si yon nèg vini konsa devan w, ou pa anvi, ou mèt konnen w kouri al wè yon doktè. Nèg lan vini ansanm avèk flè an, epi afè l kòk li byen kanpe, byen klere, epi l di w, di m tout sa w ta renmen, ou ta renmen, ou ta renmen m fè w la. Epi w ap esplike kijan w ta renmen pran bagay la, kòman w ta renmen pou bagay la file nan kò w, ou konprann? Dezole pou ti bri an n ap tande an, se paske te gen yon bann timoun ki t ap jwe deyò, se sa k fè n ap ka tande ti bri. Ok, so dènye bagay pou fini, èske w dwe fè ti bèf pou yon moun lè w fenk kwaze l premye fwa? Sa ka rive konsa tou sa andwa pa rive, sa depan de ou. Mwen menm, si m nan pozisyon, mwen pa fè ti bèf pou yon moun premye fwa mwen kwaze ansanm avè l. Premye fwa m te kwaze ansanm avèk mari m, non. Paske ban m di w, ti bèf se yon bagay ki pwòp. M pa di si w fèk kwaze ansanm avèk yon moun ou pa ka fè l non. Se pa sa m di non. Ou ka fè l. Sa depan de ou. Paske bagay la se jis opinyon li ye, sa m andwa vle, se pa li w vle. So, sa ka rive ou fè l, sa ka pa rive, sa ka rive tou ou pa fè l. Bon, mwen menm, non. Paske m se yon moun kòmsi m te ka di w ti bèf se yon bagay ki fò moun nan, fò moun nan clean. Èske w konprann? Like, imajine w, ou kwaze ansanm avèk moun nan. Epi moun nan swe, ou pa konn ki kote moun nan te ye. Like, ou pa konn kote moun nan te kwaze pou jis kwaze ansanm avèk moun nan, ou fè ti bèf pou moun nan. So, sa pa pwòp. Paske ou mete bouch ou nan yon bagay ou pa konn ki kote soti, ou fè kwaze moun nan, gen moun lan ki jis like pa benyen, epi ou menm ou jis mete bouch ou ladan, like sa pa pwòp ditou. So, si toutfwa moun nan fè jounen ansanm avè w, moun nan te fè jounen ansanm avè w, moun nan pwòp, bagay sa yo, ou te konn moun nan, ou te konn pale ansanm avèk moun nan, ou konnen moun nan pwòp, sa pa yon pwoblèm, paske ou konn moun nan, ou konn moun nan pwòp, oubyen avan ou fè bagay lan, ou wè gen fi, tankou mwen menm, se yon abitid mwen genyen, like, m pap moute kabann nan, menm si m fin benyen 10 minit de sa, menm si m fin benyen, like, 30 minit de sa, m pap moute kabann nan pou m al dòmi ansanm avèk mari m san ke pou m pa fè twalèt mwen. Se yon bagay mwen gen, mwen se yon moun ki kenbe tèt mwen pwòp, like, li jis enpòtan, medam, like, toujou lave afè nou, ni gason an, ni nèg lan. Like, ou pa ka di, kòmsi m te ka di w, ou nan kay ansanm avèk moun nan, epi ou pral dòmi ansanm avèk moun nan, ou te benyen nan jounen, apre sa ou pap lave peni w, come on now. Like, si m bezwen pran yon tete, m pa bezwen al pran gou pise, oubyen m al pran yon ti gou ladan. Like, aprann lave, ou nan kay ansanm avèk moun nan, ou pa konn kilè moun nan ap di w, ok, cheri, m anvi pran yon tete. Èske ou konprann? So, sitou pou nou menm medam yo, sa vrèman enpòtan. Like, toujou, si nou pral fè sèks ansanm avèk nèg lan, toujou lave kò nou. M pa fèk kwaze ansanm avèk yon nèg pou m fè ti bi pou li. Men, m pa di si toutfwa ou fè l, li pa yon pwoblèm pou ou, sa depan de ou. Bon, mwen menm, mwen se yon moun ki konsidere, mwen se yon moun ki pwòp, m konsidere tèt mwen pwòp tou. Donk, m renmen mari m. Bon, mari m fè jounen nan travay, apre sa pou l antre, sot nan travay pou m fè ti bi pou li, non, m pa fè l. E pa paske m pa renmen l. Paske ti ben se yon bagay ki fèt pwòp, fò moun nan clean. Si toutfwa moun nan pa pwòp, li pa gen fun lè w ap fè l. Koz, mari m, nou pran egzanp, mari m fè jounen an nan travay, l ap travay nan solèy, li swe. Imajine w mwen menm, m ap mete bouch mwen ladan l. So, li pa gen okenn sans. Èske w konprann? Like, se vre m renmen l, but m pa fè l. M ap fè bagay ansanm avèk mari m pandan l sot travay. Men, fè ti ben ansanm avèk mari m pandan l sot travay la, non. M pa jan de fi sa paske m se yon moun ki vle pou bouch mwen gen bon sant tout lasent jounen, paske sitou m se yon moun ki renmen bo, like, m toujou bezwen pou bouch mwen clean. M pa di ou pa gen dwa fè ti ben pou yon moun lè w fèk kwaze yon moun non, men fè si ke moun nan pwòp. Ok, sa e ti videyo sa m t achte yo, videyo an gentan twò long, m ap jis lage yon ti bagay tou piti pou nou. Sa k pase jodi an, nou konnen dimanch si Dye ve se fèt mari m, se fèt maryaj nou, nou konnen dimanch si Dye ve se fèt maryaj nou, men m te anvi achte yon pafen prefere mari m, men li vann chè timoun. Please don't. You like it? Mm-hmm. It smells so good. Very nice. Then I'm going to show you Aventus Cologne, which is a new one. How much is the first one? The first one, this one, I believe, is 435. Ok, sa n ap gade a, se te yonn nan pafen prefere l, li vann 435 dola, epi lè m te fin peye taks, total lan te vini 495 dola. Li se yon pafen prefere l? Yeah, I'll take it. Yeah, I think I'll take it. Take it? Yes. Okay, your next. Thank you. Thank you so much. I'll be waiting. Ok, sa se te yonn nan rèv mwen pou fèt maryaj nou pou m te achte pafen pou li pou 1200 dola. Men m achte 3 pafen, yonn prefere l, Bleu Chanel lan, li renmen sant lan, men li pa prefere l. Epi m achte lòt lan, e paske l poko vini ki fè m p ap di non. So, m te depanse antou 1200 konbyen dola nan pafen. So, m jis renmen lè kè l kontan. Lè m achte yon bagay ke li renmen. Let's go, boy. Let's go, boy. Bro. Let me see what you got, bro. Let me see this. Bro. Oh! M jis renmen fè kè mari m kontan paske l toujou fè kè m kontan. M t achte plizyè lòt bagay, se nan w ka wè tout atè an la se kado. M t achte mayo, chemizèt, boksè. No way. No. Oh! Oh, shit. Let's go, dog. What is it? Shit. Oh! Oh, that's how kings get treated. Yo, that's how kings get what treated, the dog. fuck? Yeet. Oh, man. Thanks, babe. That's Ok, Ok, m konnen anpil moun pral jije m, pral di poukisa m oblije achte 3 pafen pou tout kòb sa, tout pafen se pafen. Wi, tout pafen se pafen, men tout pafen pa menm. Lè m te mennaj ansanm avèk mari m, m te jwenn li toujou achte pafen chè met sou li. Li se yon moun ki frekan nan sans sa. Epi li menm, li toujou achte yon seri de gwo kado pou mwen, bagay mak, bagay ki lajan, tankou pa egzanp, l achte machin pou mwen, yon seri de bagay. So, m jis vle achte sa li vle an pou li. So, m pa kyè menm si m pa gen kòb, tout sa m gen, m ap envesti tout nan li paske m konnen li trete m byen. Chanel. Epi m achte Chanel pou mari m tou, wi. San nou pa menm pa konnen. Gade pou mwen. Sa ki bèl lan, se paske l pa t konnen m t ap achte pou li, m pa t konnen l t ap achte pou mwen, epi nou toulède ba lòt pafen Chanel. Epi l achte yon bann makiyaj pou mwen, timoun, m santi m rich. Like, mak makiyaj sa, se yon mak ki vann chè li ye. Oh my God. Yeah. So, m te vrèman enjoy. Nou pase yon bèl moman, m p ap janm bliye. So, li te vrèman yon bèl moman nan lavi nou. M espere w te enjoy ti videyo. Pa bliye bay videyo yon like, pataje videyo bay fanmi w, zanmi w, depi si m ka travay pi byen pou ou toujou. Se te Yvon ankò nan vrè, nan yon lòt videyo. Mwah!